M ap salye Lickman Calistin. Chak lè m lage yon videyo ou toujou kite yon kòmantè pou mwen. Respè zanmi m. Yon Okap, yon rap. Zanmi m ou pa bezwen pè, nou pa nan echanj. Depi w lage, m la. M ap sipòte w. Paske m al gad anba videyo m yo, prèske anba tout videyo m yo fè kòmantè zanmi m. N ap fè travay la mache. Inyon fè lafòs. Dakò zanmi m, m salye w. Gen lòt moun ankò wi. Gen anpil lòt moun ankò. M salye nou tout. Chak moun lè m lage yon videyo ki toujou kite yon grenn like pou mwen. Ki toujou pase kite yon kòmantè, m ap di w mèsi. E toujou fè sa. Kisa w panse de yon ti sè, jan yo di l la, fraye ou frare, jan yo di l la, m pa konnen. Epi yon gran sè l menm, ap kore loutcha. Gen pafwa, gran sè a konn pase lakay li, bay sa yo, epi l ap ba l move jan. Kisa nou panse de sa? On ti frè tou ki gen fraye l. On gran frè menm, bagay yo pa bon pou li. Li toujou pase ka ti frè sa, ti frè ap imilye l. Kisa nou panse de sa? On ti sè k ap imilye yon gran sè paske li gen posibilite li ka bwè yon dlo glase. Ban m di nou yon bagay. Lè w tande w s on ti sè, ou s on ti frè, ou gen yon gran frè w ki sot kote l soti lakay li, li vin lakay ou. Kèl bèl bagay, hein? Kèl vi, hein? Lè w tande w s on ti frè, on gran frè w sot lakay li, on gran sè w sot lakay li, li vin lakay ou. Waw! S on bèl bagay, wi. Wè jodi a m deside pa met linèt. Jodi a li an jan fon ti frèt, m pa met vantilatè bò kote m. Pou nou wè machwè m figi m k ap pale a. Pou nou wè zo machwè m k ap pale a. Ou menm ti sè ki gon gran sè ki vin lakay ou, ou imilye l, kòman w santi w? Dèske jodi dimanch la, ou ka moute, ou ka kwit yon grenn diri blanch, li pa ka kwit li. Kòman w santi w? Mesye, se bèl bagay wi. Lè w tande w gen yon gran sè vin lakay ou. Ou fè manje. Ou bay gran sè sa manje. Pou l ap manje, ou menm pou chita, pou n ap manje. Pou len ap bay lòt blag. Gade. Kèl jwa, hein? Gen pafwa, dèske ou ka kwit yon grenn diri blanch, gran sè a li menm li pa ka kwit li, lè l vin lakay ou, ou pa ba l valè. Li chita la, w ap soti la, w pral achte yon bagay la, ou pa ka di l, sè, m ap vini. W ap pase sou li, gade ke jip ou, oubyen pantalon sak sou ou a, ap pase bò machwè l. Dèske l pa ka kwit yon liv diri jou dimanch, li pase lakay ou, ou gade l mal, ou meprize l. Gen pafwa ou fè espre. Ou menm ti sè a, ou menm, ou menm ti sè a menm. Gen pafwa ou fè espre. Gen pafwa ou fè espre. Ou ba l yon gwo plat manje. Ou ka ba l yon gwo plat manje. Ou fè espre, ou al achte yon gwo tonton ji ba li. Ou ka ba l yon gwo ji. Men ou ba li l yon remosyon. Ou ba li l yon remosyon. Ou ba l pil manje a, e pa manje l ka manje l. Ou ka ba l anpil manje. Ou ka achte yon gwo ji ba li. Men ou ba l yon remosyon. Gade mesye, lè w tande ou se yon ti frè, ou gen yon gran frè ou vin lakay ou. Nou chita, l ap bay blag. Ou wè gran frè sa? Si w wè l ta di w, a, kot banyon, twalèt kenbe l. Gade, se bay pou kou si kay ou lwe a, si l pa gen dlo anlè l, bay pou kou y al nan sitèn nan, wi, si w pa gen dlo anndan, kou y al nan sitèn nan, pran dlo, met nan banyon an pou li. Wi, byen pètèt, ou ka flòch li tou. Ou ka flòch li. Ou ka flòch li. Li ka fin twalèt ou flòch li. E gran frè w, e grand sè w. Men kote k pa gen yon vi, w ap wè se yon bagay ki enkwayab. Hum? Ou gen yon gran sè w vin kote w, gade, twalèt kenbe l. Se bagay ou kouri antre nan sitèn nan, pran dlo, met anndan pou li, sè, men papye yi, frè, w ap wè papye, oubyen men papye, talè, ou mèt twalèt, tann mwen m ap vini, m ap kouri al nan kòlmad la, oubyen m ap kouri al nan boutik la, ban m al achte yon papye. Dèske l pa genyen, ou imilye l mal. Dèske l pa gen, ou imilye l mal. M pa wè kisa yon gran frè ka fè yon ti frè e pou l ta nan yon bouch pa gou avè l. Yon frè, yon sè m pa konn kisa k ka antre de yo pou yo ta nan bouch pa gou. Hum? Dèske w ka achte yon ji, li menm li pa gen mwayen pou l achte ji a, ou imilye l. Epi fò w ap jwenn Ayisyen, Ayisyèn k ap viv chyen manje chyen. Ke Ayisyen pa ba w regle anyen pou yo. Gen yon moun ki fè yon kòmantè nan yon videyo m tou dènyeman pase la, ki di konsa, Bon, Ti Sam, pou dat m wè w ap choute videyo ou pa, ou poko ka rive yon ka abòne. Non! Sa vle di ke pou m ta rive avèk yon ka abòne, Ayisyen, men kòman n ye. Men kòman pou ta rive yon ka abòne. Sèl si ou ta masisi, sèl si ou ta masisi, oubyen ou ta youn nan lòt bagay yo, la, ou fon jan ou fè moun ap pale de ou, la, w ap rive yon ka abòne nòmal. Men Ayisyen prèske pa sipòte w nan anyen. Gade, tou dènyeman la, m ap filme deyò a, gen yon ti panyòl k ap gade m. Men n ap filme, bagay a zam. Anfèt m ap filme, epi ti panyòl la ap gade m. Men lè m pase, li toujou ap rele m, li ap rele m bagay sa yo, artista, artista. Li toujou ap rele m. Epi li poup! L al fè yon moun kreye yon paj chanèl pou li. De ti bagay li fè senpman. Li lage sou chanèl li. Li gentan rive yon ka abòne lontan. Lontan li gentan rive yon ka abòne. Li rive yon ka abòne, li fè 4000 è de tan. On moman tan. Li vin kote m, avan, li di kisa k pase m, a no jou, a konbyen abòne m, lè m moutre l a konbyen abòne m ye, li met 2 men n nan tèt. Li di sa k pase, èske videyo m yo, m pa pataje yo a moun WhatsApp mwen al gade yo sou YouTube bay sa. M di wi, m pataje yo. Lè l di sa, lè l mande m kisa k pase. M di l ya, m pataje videyo yo, men ou konnen bagay yo kòman yo ye. M di si w ap fè yon bagay li pa gou, moun nan p ap ret sou li. Li di non, pa gen sa menm. Li di wè li, ou wè jou w t ap filme bò lari a, m te wè w la, touswit, m peye yon moun, m fè ouvè paj chanèl mwen pou mwen. Dja, kounya l ke ta bwè yon dlo. Li di sa l fè yo. Se pa bagay ki gou, men moun nan, men nasyon panyòl la, li gen tèt ansanm. Li parèt kot moun sa la, li di, ah, men yon ti bagay m fè. Kisa w konnen n fè? Konbyen moun la ki konn tande mizik Osuna? Senpman, li pa pase, li pa pase mizik la non. Senpman, li jis ap, li jis ap chante mizik la senpman. Sa senpman n fè wi. On atis wi. Gen anpil moun ki tande Osuna. Li toujou ap chante bay atis ki pase epi lage sou chanèl li. Li k chante, li pa mete mizik vwa moun nan non. Gentan rive a 4000 è de tan. Lè l kontre avèk ti panyòl sa, li di, ah, m gon chanèl YouTube la wi, e, pase vizite m. On ti moman tan w wè panyòl la depi l gen entènèt, li ploup, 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 li abòne avè l. E l gade videyo a jiska lafen. Lè m ap esplike l, bay, lè l fin esplike m konsa, m di, ah, men tèl bagay, men tèl bagay, men kòman bagay yo ye, men kòman bagay yo ye, lè w ap fè yon bagay, fò moun nan enterese, li di non. Lè w ap fè yon bagay ke, li di wè li, gen panyòl li bay gade bagay li yo, panyòl la pa gade l, gen dwa pa gade l, men li mete l, li pase videyo a sou telefòn nan, epi panyòl la met telefòn nan yon kote, si l ap fè travay, l ap fè travay li, epi videyo a boule. Ya, li fè view a. Men Ayisyen pa sipòte w nan en. Ayike, ou pa ka bay, si w fè yon bagay li pa gou, ou pa ka bay moun nan oblige w, dja pou l al abòne a chanèl ou, pou l pataje, bagay sa yo. Dja nèg la kounya l ap bon dlo. Menm si l pa fè gwo, men l fè piti kanmenm. Mwen dat m ap goumen. M p ap si tèlman fè videyo a twò long. Men ak sèl kondisyon, m ap di w menm ti sè ki gen yon gran sè w, ou wè k ta vin lakay ou ki pa gen nesesite pou l achte yon foun dlo. Ba l valè l ke l merite a tande. Ou menm ti frè tou, ki gen yon gran frè, lè w wè l vin lakay ou, akeyi l jan w sipoze akeyi l. Dakò? Ou sipoze akeyi l jan w sipoze akeyi l. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Bye. M ap mande w, ou menm ki gade ti bout videyo sa a, si w se yon ti sè, gade videyo sa a, kite yon like sou li, Ou menm ti frè tou ki gade video sa, lè yon frè ou vin lakay ou, e ou sipòte l, jan w sipoze sipòte l, kite yon like sou video sa. Ni ou menm ti sè tou. N ap wè nan yon lòt video ankò. Bye.